Bonjou, bonjou, bonjou tout mes lovies, kòman nou ye? Mwen swete nou byen, mwen swete n anfòm, mwen swete tout bagay ap ale byen pou nou. Epi m ap di byenveni, byenveni, byenveni avèk tout nouvo subscriber m yo, ou menm ki te la deja, ou konn sa l ye deja, isi an se lakay ou. Jodi an mwen pral montre nou kòman mwen manje aspèj avèk kreson. M deja fin netwaye kreson yo la, m mete l sou kote. M gen lay mwen ke m deja koupe. Epi la mwen gen tout aspèj sa yo. An anglè yo rele yo asparagus. Kreson an anglè yo rele l watercress. So, tou lè de yo bon pou moun ki gen san yo ba, ki manke san. So, depi w manke san, li bon pou manje paske yo gen anpil fè ladan yo ki ap bon pou sante w. Aspèj lan gen vitamin C, li gen fè, li gen vitamin B6 ladan. E li gen 1% kalsyòm, 1% vitamin D. So, si w se yon moun ki pa gen anpil san, li bon pou manje aspèj. Lè w achte yo nan makèt lan, w ap jwenn yo konsa. Epi se yon vejetab ki pa pran anpil tan pou l kwit. So, sèlman sa w ap bezwen fè, w ap koupe ti bout sa yo ki pi di lan, konsa w ka koupe l an de ankò. Avan w lave yo pou mete yo bouyi. Epi konsa ou ka kite yo tou long. Sa pral depan ki pla w ap fè an, w ap bezwen yo pou dekorasyon. But si w pa bezwen yo pou dekorasyon, w ap jis koupe yo an de konsa, epi pou mete yo bouyi. So nan dlo mwen k ap bouyi, mwen gentan mete dlo an bouyi, m pral ajoute lay sa yo ou wè ladan m te koupe an, paske m renmen anpil lay. Epi m boule yon ti lwil avèk epis m mete nan dlo an k ap bouyi. So, m ap kontinye netwaye aspèj yo avan m lave yo pou m ka mete yo bouyi. Men avan tou, ban m montre nou dlo an k ap bouyi avèk ti lwil ke m brile nan epis la ladan l. E vwala, men lwil nan avèk ti epis brile yo ki deja ap bouyi. E anpil nan nou ajoute kreson nan bouyon, nan legim. Konsa tou gen moun ki fè smoothie. So moun ki se health guru yo, lè y ap fè smoothie, yo konn mete yon ti pwanye kreson ladan, yo konn mete aspèj tou. Men aspèj la m pa ko ka mete l nan bouyon paske se yon vejetab ki bouyi tèlman rapid e li fasil pou kraze. So unless ou ta mete l a la dènyè minit pou l pa kraze. So, an atandan, m ap kontinye clean yo epi m lave yo pou m mete yo bouyi. Paske si w pa koupe sa yo, anpil fwa pwent sa yo rèd. Se sa k fè m ap koupe yo pou m retire tout pwent ki rèd yo epi pou kenbe sa ki soup yo sèlman. Se pou sa m ap koupe yo. Kòm kreson an bezwen yon ti tan anplis pou l kwit, so m ajoute kreson an avan. Kounye a m pral ajoute aspèj yo. Lè w fin ajoute l, epi ou kouvri l bak pou chalè an kapab kwit li. M te redwi volim nan. Kounye a m ap remonte volim nan bak. M ap kouvri. E vwala, asparagus lan avèk kreson fin kwit. Mwen manje yo konsa. Konsa ou ka manje avèk viv, ou ka manje avèk tout sa ou vle manje l. Men mwen menm se yon moun ki renmen vejetab. Pa tout vejetab non, sèten vejetab. Manje l konsa. Konsa tou ou ka ajoute vyann si ou vle. Ou ka ajoute kribich, oma, krab, vyann bèf, chicken, poul, tout kalite vyann ki fè w plèzi, aran, mori, ou ka ajoute ladan. But mwen menm, mwen renmen manje l plen konsa, m pa ajoute tout bagay sa yo. Epi ankò pou m di w, gen yon doktè, daprè rechèch, gen yon doktè ki rele doktè Hope, li di konsa, kalite de vitamin E ki nan aspèj la, li ajoute.